Ayisyèn, Ayisyen, toupatou, ann Ayiti kou nan dyaspora a. Gen plis ke 200 zan depi zansèt nou yo te goumen pou te ba nou lendepandans. Nou rive pran lendepandans, men batay la sanble li fèk kòmanse. Zansèt nou yo te santi sa, paske pou lè Desalin anvan l mouri, yo t al eseye bati fò nan tout tèt mòn yo, yo panse Franse yo te ka tounen. Jodi a, fò sa yo, se pa yo ki nesesè. Men fò a, se nan lespri nou pou n konstwi l. Paske batay la, li fèk kòmanse. Batay la fèk kòmanse. Se pa yon batay k ap fèt a kanon. Men se yon batay k ap fèt, li ekonomik, li kiltirèl, li sosyal, li politik. Se yon gwo batay. Jodi a, se pa nou ki met chèf nan peyi a. Se pa nou ki mete gouvènman. Nou gen Core Group, yon gwoup anbasadè, yon klèb anbasadè. Y ap rele tèt yo peyi zanmi. Nou sonje ke ansyen senatè a t ap di nan radyo Karayib, lè yo te fin sanksyone l, li te di, mwen fè lontan, li t ap di kominote entènasyonal la, espesyalman gran vwazen an, m fè konbyen tan ap sèvi nou? Wi, yo te sèvi, yo sèvi etranje plis ke Ayiti, men yo twonpe yo. Jodi a ankò, yo di, li te repwoche, li te di lè Preval te, lè eleksyon t ap fèt, se pa t Martelly ki te pase, men se te Jude Célestin, men yo te egzije yo pou yo retire, pou yo mete Martelly nan dezyèm tou. Jodi ankò, se a yon tweet yo met Ariel. Lè se pa ou k met chèf nan peyi w, lè se pa ou k mete otorite, ou pa ou k met gouvènman nan peyi w, enben gouvènman ki monte a, li pa dwe w anyen. Ariel pa dwe nou anyen. Dayè l pa tande nou. Se pa ou k mete l. Lè se pa ou k mete chèf nan peyi w, ou nan pwoblèm tout bon vre. Chèf la ap toujou awogan. Li ap toujou awogan. Kominote entènasyonal la gon teknik, li fin met chèf li, epi kounye a l ap mande w pou negosye avè l. Men, lè l mande w pou negosye avè l la, li pa dakò pou negosye pou pouvwa, pouvwa a pa negosyab non. Se ou pral fè tout lòt negosyasyon, men chèf li mete a e li k ap ret chèf. Peyi p ap janm mache konsa. Paske peyi pa konn pa ka rezoud kriz li non. Peyi pa janm pa ka rezoud kriz li. Lè gon pwoblèm, konstitisyon an di ki sa k pou gen, yon prezidan mouri. Konstitisyon an te di ki sa k pou fèt. Kriz li a ap toujou rezoud. Men, si etranje a gentan pase li mete yon chèf, epi l di w pouvwa l mete a pa negosyab, enben ou p ap janm ka rezoud non. Gen moun ki di se paske nou pa sesi, pa sela, men se yon grann pwisans. Se pi grann pwisans, youn nan pi grann pwisans, pi grann pwisans di mond. Donk, plus grande puissance du monde. Èske w prè pou goumen avè l? Donk, fò nou konn sa. Donk, se pa yon bagay ki piti, non, kriz nou an. Sa k pi grande puissance du monde, wi, k ap dirije peyi w la. Wè? Wè? Se lòt pouvwa ki nan peyi yo, pouvwa de doublure yo ye, wi. Vrè pouvwa, se grande puissance la, wi. Hein? Se konsa sa pa ye nan peyi a. Donk nou gen anpil pwoblèm, wi. Nou gen anpil pwoblèm. Pou peyi nou devlope la, sa, sèl bagay mwen ka di nou, pi piti a fèt pou pi malen. Zansèt nou yo pou yo te goumen, yo te fè mawonaj. Men jodi a tou, se mawonaj wi pou n fè. Ki jan de mawonaj? Ebyen m ap tounen, mawonaj, m pral pale nou de mawonaj modèn. Mawonaj modèn. Ok, à tout à l'heure. Bon, nou retounen avèk mawonaj modèn. Paske nou p ap pale de yon mawonaj kote nou pral kache nan mòn, kote nou pral kache nan raje. N ap pale de yon mawonaj, m ap pran yon egzanp pou ou. Gon bann bagay, nou pa bezwen fè yo vizib. Nou pa bezwen fè yo vizib. Pa egzanp, nou bezwen devlope yon kilti syantifik. Yon kilti syantifik nan peyi a. Mwen, m te deja mande nou pou nan lakou lise yo, gen jan de, yon sòt de, nou ka gen de ti garaj. N ap montre jèn yo refè motè. Ra nou nan pati konsa. N ap montre jèn yo refè motè. Hein? Y ap refè motè, y ap aprann, y ap aprann aparèy, ranje yon òdinatè. Ou konprann? Vye òdinatè, tout bagay sa yo. Nou pran bagay kòmsi se jwèt k ap fèt. Poutan, n ap prepare de syantifik nan tout kalite bagay, nan òdinatè, nan mekanik, nan tout jan. N ap prepare, hein, n ap prepare de ti syantifik nan zèb, an kachèt. Ou konprann? Nan ba raje, nan mòn. Gen de kote nou va la, de gran òdinatè pèfeksyone. Nou gen bon pano solè k ap ba nou kouran. Epi, n ap fè yon inivèsite an minyati. Wè, yon inivèsite an minyati. Gon seri de jèn ki fin fè klas yo, epi yo la, n ap prepare yo an batonèl. Nou gen de kès pou nou sere òdinatè yo. Epi, n ap prepare de jèn. N ap prepare de jèn syantifik, de jèn syantis. Ou konprann? Epi n ap prepare yo. Nou gen de pwofesè k ap pral aletranje, nan peyi k ap prepare pwofesè, men apre de gran nèg ki fin prepare, men li pa gen djòb. Enben n ap moute yo. Nou bezwen ap aprann nou kijan pou n fè yon pyès machin, kijan pou n fè yon pyès òdinatè, kijan pou n fè, hein, yon seri de bagay, pou n ap etidye lespas, hein, gen de kote nou ka genyen, de bagay astwonomik, nou konprann, de ti laboratwa astwonomik, hein, de bagay n ap prepare tout jan de moun, tout jan de moun k ap etidye satelit. Fò nou gen yon klas moun ke n ap prepare, yon klas de ti nèg ke n ap prepare. Se sa m ap rele mawonaj modèn nan. Mawonaj modèn. Se yon mawonaj anba raje a, lè w konprann se moun k ap sèlman plante bannann ak mayi, gen sa a tou, gen de grenn agwonòm w ap prepare nan raje a. Ou konprann? Ou pa bezwen desann yo lavil, al fè bagay, al prepare yo nan yon gran lekòl, epi w annik fin prepare l Kanada pran l, w annik fin prepare l yon lòt peyi pran l. Non, men mande, mwen mande tou, tankou n ap di kreyòl la, se lang pa nou, men fò nou fè anpil liv. Fò nou fè, m bezwen nou fè yon plizyè ansiklopedi. Pa egzanp, tout nèg nou gen prepare dans le monde, nou gen dwa ouvri yon bagay an liy, epi tout nèg sa, sa k o Kanada, sa k o Brezil, sa k Chili, tout ap travay avèk konpayi sa nou fòme a wi, yon pwodiksyon, nou rele l yon bagay de pwodiksyon syantifik ou pwodiksyon kiltirèl. N ap prepare yon ansiklopedi an medsin, lè gran medsen nou gen nan peyi etranje. Nou fè, n ap prepare ansiklopedi a. Pandan n ap prepare ansiklopedi a, yo menm, yo menm, y ap travay avèk nou. An kreyòl, mete ansiklopedi, yon bagay konbyen mil paj, hein, lè, konbyen mil paj n ap prepare l, yon ansiklopedi sou la medsin, sou lagwonomi, sou nanosyans, nanoteknoloji, hein, n ap prepare tout bagay sa yo, kijan pou fè yon pano solè, non, non, mekanik, yon ansiklopedi mekanik, wè. Bagay, nou gen bagay k ap travay sou fondri. Hein? N ap montre jèn yo toupatou kijan pou fè, pa egzanp, nan lakou lise yo, nan lakou lekòl nasyonal yo, nou sipoze gen fou, bagay ki ka, anfen, pou n fè pòslèn. Nou konprann? Pou n fè pòslèn. Donk, se pou nou mete nou o travay. Se pa vre nou pa sòt. Nou se yon pèp entelijan. Se pou n mete nou o travay. Se pwodui nou pa pwodui. Paske pwoblèm nan, nou repwoche blan. M dakò yo fè yon anpil bagay vre. Yo pa kite nou gen pouvwa. Men si ou gen, si ou pa gen yon pouvwa syantifik, paske se syans wi ki pouvwa a kounye a. Gon seri de bagay si ou pa ka fè yo, si ou pa ka fè yo, ou pa gen anyen non, si ou pa ka konn kijan pou fè yon satelit, pou gen satelit pa w nan lespas la, pou kontwole, pou agrikilti w, ou pa p anyen, si ou pa ka lekòl min, paske anba raje a fò w ap montre jèn yo kijan pou eksplwate min, pakèt mab nou gen yo, pakèt ajil nou gen nan Plato Santral yo. Fò w al montre pratikman, w al montre jèn yo sa k mab la, kijan pou n eksplwate l, lò ke ou gen anba tè a, kijan pou n eksplwate l. Donk, se lekòl nan bwous, lekòl nan raje sa yo, m ap pale nou, se yon seri de ti laboratwa de prepare. Gen de bagay se nan gwòt nou pral chita pou n prepare. Ou konprann? Se nan gwòt. Hein? Ale, gen de gwòt ki ou kapab rantre la avèk yon gwoup de jèn. Hein? N ap prepare yo teknikman. Hein? Donk, mezanmi, mwen pral tounen sou lòt la, paske m panse ansiklopedi yo m ap di yo fò yo fèt. Epi, lè m ap pale w ansiklopedi de la médecine, ou fè yon ansiklopedi. Epi, ou an kreyòl, epi non sèlman medsin klasik la, medsin modèn, epi ou bay tout medsin paralèl, ou tou fè l jwenn etid sou li. Ou konprann? Epi tankou lekòl nou an, lekòl nou an, donk, ou pa bezwen w ap fè yon lekòl. Bon, nou pa gen ase de pwofesè prepare. Hein? Donk, m a tounen sou sa. M a tounen sou sa. Men, mawonaj sa a, m kòman di nou, lekòl prepare. Nou fè lekòl yo sou videyo. Pa egzanp, tout gwo pwofesè ou genyen yo, ou reyini yo nan yon estidyo espesyal, ou mete atis komik yo, ou mete atis ladan l tou. Ou konprann? Epi nou fè videyo. Ou pa bezwen fè pwofesè a ap rantre nan klas, vin fè kou, men ou sèlman gon pwofesè a nan klas la, jis pou l kontwole videyo yo, epi pou l bay timoun yo pwen, men tout lekòl la fèt sou videyo. Ou konprann? Du nord au sud, se yon videyo, sètadi ap vrèman gon sèl lekòl. Nou chita ap di gon sèl lekòl ki pou genyen, men nou pa janm di ke w ap fè yon sèl lekòl. Ou pa gen gran pwofesè pou tout peyi a. Enben, ou pa gen gran pwofesè pou tout peyi a. Se pou kou a prepare sou videyo, epi kou sa ou gen, li pral gen bagay nan klas la, bagay nimerik, hein, kamera nimerik, tout bagay pou al pase kou yo nan klas. Li ap fèt menm pou inivèsitè, menm pou tout jan de kou. Ou ka aprann moun mizik, ou ka aprann moun tout bagay menm. Bagay yo fèt sou videyo deja. Ok? Bon, m ap retounen a toutalè nan lòt kou ke m pral vini sou fonksyònman peyi a. Mèsi anpil.